Nou swete w konprann. Nan 1 Pyè chapit premye, vèsè 15 lan, li di, Puisque celui qui vous a appelés est saint, vous aussi, soyez saints dans toute votre conduite. Fò m di w, vèsè sa a, jiskaprezan, m poko preche l non. M preche yon pati. Men vous aussi, soyez saints dans toute votre conduite la, m pa konnen èske nou ka sipòte vous aussi a. Soyez saints dans toute votre conduite. Ou tande sa l di la? Dans toute votre conduite. Sa fò pou mwen anpil. Sa rele dans toute votre conduite la. Lè nou al konsidere ankò, sa a se te Pyè k t ap pale, Pòl li menm nan 1 Tesalonisyen 4, pou Pòl di, ce que Dieu veut, c'est votre sanctification. Cela veut dire que, konn sa sa vle di la? Depi w pa sanntifye, ou pa nan volonte Bondye. E la sanctification, li gen 3 etap e 4 nivo nan lòm. La sanctification déterminée par trois grandes étapes et quatre niveaux dans la vie de l'homme. Twa etap, la sanctification positionnelle, la sanctification, excusez, oui, la sanctification positionnelle, la sanctification progressive. E sa Pòl di nan Tesalonisyen pou nou mache de pwogrè an pwogrè. E la sanctification définitive. Tou lè twa, se twa gran etap sa yo. Men a kat nivo nan lòm, a kat dimansyon. Twa etap e a kat dimansyon nan lòm. A dimansyon de lespri, sa di ke fò lespri w sanntifye. Yè swa nou te wè sa. Pa gen pawòl anpil ladan l, fò lespri w sanntifye. Lespri w sanntifye a tout sa w ap fè, fò w bat pou fè l avèk un espri sen. Menm lè w fè fot la, Bondye pa gen pwoblèm pou w fè fot, men fò l wè ke ou pa t vle fot la. Fò l wè w pa planifye fot la. Fò l wè w pa dakò fè fot la. Fot la abite nan ou. Sanctification a dimansyon de l'âme. Kounye a pou nanm ou arive sanctifié, mis à part pour Dieu, et ce que nous allons voir tout à l'heure. Et la sanctification du corps, sanctification kò a, pour le corps soit sanctifié. Ah, sa, se yon faktè. Et la sanctification de l'environnement. Quatrième étape dans l'homme. Quatrième dimension, la sanctification de l'environnement. Anviwònman w dwe sanktifye. Depi anviwònman w pa sanktifye, ou gen pwoblèm. Sa vle nou di se pa yon bagay senp li ye. Mwen, legliz pran l senp. Nan Ebre chapit 13, li di, recherchez la paix et la sanctification, sans laquelle nul ne verra le Seigneur. Sa di ke ou mèt fè mouvman w e ou pa respekte la règle, la loi de la sanctification, ou met apa. E sa fè w ap jwenn gon pakèt Aktyèlman, m gon etid m ap fè avèk legliz mwen an Ayiti, ministè mwen an Ayiti, sur quelques barrages sur la route céleste. Depi w gen sa yo, Bib la di depi w nan sa yo, ou gen sa yo nan lavi w, pa gen syèl pou ou. Alò, eskize m, m p ap di kòm la théologie calviniste et extrémiste de gauche ki di ke Bondye se yon gwoup de moun li chwazi pou l sove w, epi l chwazi yon gwoup de moun pou l pèdi nan souverènte l lan. An tèm biblik e teyolojik, fò m di w Calvin gen anpil pwoblèm avèk bagay sa. E m pral ekri sou li pou m montre l gon mechanste. E nèg yo pwone l dans le monde ki son gwo erè kapital. Yo fè Bondye sa l pa ye. Yo fè Bondye yon fasè, Bondye chwazi yon gwoup depi dan legzistans, pou Bondye chwazi yon gwoup de moun pou l sove. E lè yo di w sa, menm si lè moun nan di w li sove de par la prédestination, li sove a, menm si l nan plase, li di w l ap sove kanmenm. Kouche fanm, tonbe nan malpwòpte, epi l di w l ap sove kanmenm. Paske l te chwazi pou l sove dès la création du monde. Bon, ay bay teyoloji a wo nivo, sa m tande nèg yo ap di, m pa sou sa, men nou, se yon pase m pase sou li, pou m montre w afè nanm nan, gon seri de règleman pou le ciel, ou pa respekte règleman sa, ou pa ladann. E pa mwen ki di l, nan Bib mwen an m jwenn li, nwa sur blanc. Dayè, depi yon nèg nan fanm moun, Bib la di les adultères n'hériteront point le royaume des cieux. Depi w nan madanm moun deja, sa ye deja yon pwen pou montre w ke w pa ladann. M pran yon egzanp avè w. Konvèti pou konvèti e repanti. E lè w konvèti a tou, fò tout moun konnen w te nan madanm moun. Se pa ti bagay an kachèt non. Fò w pwouve konvèsyon an. Voilà, repentance c'est la conversion. Amèn, legliz la. Alò, e lapot Pòl li menm, li di ankò nan 1 Tesalonisyen 7 la, 4 la, kote l di vèsè 7 la, li di, car Dieu ne nous a pas appelés à l'impureté, mais à la sanctification. Sa vle di ke tout appel au salut, une fois le Seigneur nous appelle au salut, nous avons répondu à l'appel du salut par la foi en Jésus-Christ. Dezyèm etap Jezi ap tann nan vi nou, se pou nou kòmanse mennen yon vi de sanctification. Se pa yon chwa li ye, je choisis ceci, je veux ceci, je ne veux pas cela, je fais choix de cette mode de vie, ou bien celui-ci a fait son choix. Non, gen bagay ou ka fè chwa de li, m ka fè chwa de li. Ou ka fè chwa pou rete Ozetazini, mwen m fè chwa m viv an Ayiti. Men chwa pou n sanntifye a, li pa chwa pa m, li pa chwa pa w, se yon obligasyon li ye pou tout moun k ap mache avèk Jezikri. Kèlkeswa nivo feblès ou. Se yon obligasyon pou aksepte kòm yon dògm la sanctification de l'être en général. 1 Thessaloniciens 5, 23 et 24, li di, que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même tout entier. Et que tout votre être, l'esprit, l'âme et le corps, soient conservés irrépréhensibles lors de l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ. Et verset 24, il dit, car celui qui nous a appelés est fidèle et c'est lui qui le fera. Cela veut dire que le Seigneur mande nou certaines choses. Anpil fwa nou pran kòm grand montagne. Tandis que ce sont des choses aplanies, déjà aplanies par le Saint-Esprit. La sanctification de notre être, vivre dans un monde de péché, vivre dans un monde de confusion, un monde d'injustice totale, un monde qui est vraiment souillé partout ailleurs, partout où l'on passe, avec qui où l'on converse, où l'on dialogue quelconque. Ça demande beaucoup d'efforts. Paske mond lan li polye. Li polye avec les œuvres de Satan, du diable, et li polye avec les démons qui envahissent système, qui envahissent planète la. E kote n ap pale avè w la, ou gen dwa pa ase enfòme, men les démons yo anvayi planèt la la, anpil, anpil démon, yo sou planèt la pou rann lavi lòm beaucoup plus difficile. Men garanti ke nou genyen, anpil fwa, ni mwen ni ou nou pa eksplwate. Lè Lesenyè mande nou pou l fè yon bagay, mande nou yon mòd de vi. Li pa mande nou mòd de vi a epi l lage nou. Li deja fè nou konprann li dispoze akonpanye nou. E lè m al fè sa yo rele yon kalkil de pousantaj. Alelouya. M dekouvri Bondye pa mande nou, Bondye sèlman mande nou 1 pousan. 99 pousan se li k ap fè l. Tèks la di la, que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même tout entier. Et que tout votre être. Sa di ke Bondye k ap sanktifye w. Pandan ke nan 1 Tesalonisyen li di, ce que Dieu veut de vous-même, de nous-mêmes, c'est la sanctification. Epi, nan chapit 5 lan, li di sa w wè Bondye vle a, e li k ap fè l ankò. Senpleman, l bezwen 1 pousan de dispozisyon w. Èske w vle tou? Paske Lesenyè, li gen kapasite de pouvwa pou l anvayi lavi yon moun 100 pousan. Pou l mete w nan kondisyon l, li gen ase kapasite de pouvwa. Sa ke la teyoloji kalvinis anseye, men le libre arbitre, la volonté de soi, la liberté de soi, se le Seigneur ki plase l nan nou, e se sa k fè nou moun nan, paske nou gon kapasite pou n di wi, pou n di non. Menm jan zanj yo, yo gen volonte pou yo di wi, pou yo di non, nou menm osi, nou gen kapasite pou n di wi, pou n di non. Donk, mentnan, la sainteté de l'âme, se pa rete w ap ret konsa nanm ou sanktifye, se pa yon bouton w ap prese, bon, dans l'invisible, epi nanm ou sanktifye. Se yon pakèt règleman, yon pakèt disiplin w ap mete an evidans e w ap respekte de jou an jou, de mwa an mwa, d'année en année, de période en période, jiskaske nanm ou atenn yon degre de sanktifikasyon ke Bondye vle. Premyèman, nan evalyasyon, nan etid ke le Seigneur fè de kè de moun. Kè moun. Lè w ap pale de kè, an tèm, pa vokab, ni kè byolojik la, ni kè espirityèl la, li ekri menm jan. Lè y ap pale de kè. Men, lè w nan tèks biblik, yo pa defini menm jan. Gen de kote y ap pale de kè, se kè byolojik ke li ye. Gen de kote yo, jeneralman nan Bib la, lè y ap pale de kè tou, se pa kè byolojik la, se le siège du sentiment de l'homme. Le sentiment de l'homme, l'émotion de l'homme, l'état d'âme de l'homme. ke Bib la konsidere, Bib la tradui pa kè, pafwa l di w santiman, pafwa l di w nanm. Tout sa yo sinonim. Pafwa, li konn tradui osi pa lemosyon. Men mentnan, w ap jwenn nan lavi de lòm, nan rapò avèk Dye, depi dan Lansyen Testaman, lè w ap etidye lè wa, gen yon tèm souvan ki itilize pou des rois qui n'étaient pas fidèles au Seigneur, w ap jwenn tèks sa itilize. Le cœur de ce roi n'était pas tout entier à l'Éternel. Lorsqu'on parle que le cœur de ce roi n'était pas tout entier à l'Éternel, sa vle di santiman moun sa, li pa t a 100% pou Bondye, li te pataje l. Se konsa ekspresyon an li di. De menm osi ou jwenn gen lòt ekspresyon dan Lansyen Testaman, yo di w Letènèl livre moun nan selon panchan kè l. Savwa, ou konn gon pwoblèm nan lavi w, Bondye pa di w anyen sou pwoblèm nan, tou depan de jan panchan kè w ye. Bondye wè kè w, se sa l vle, se sa l renmen. Menm si Bondye pale avè w, ou pa pral tande Bondye. Paske kè w se la, Bondye wè kote kè w panche. An egzanp, le Seigneur dit, il dit Pharaon, il dit Moïse, m ap andursi Farawon pou w ka pase, paske Farawon dispoze andursi. Se yon bagay ki grav. E se youn nan rezon ke anndan legliz yo ta sipoze montre nou kòman pou nou manage, kòman pou nou travay santiman nou, kòman pou nou travay kè nou. Paske lavi ou depan de jan kè w ye. Nan Pwovèb 27 vèsè 4, il est écrit, garde ton cœur plus que toute autre chose, car de lui viennent les sources de la vie. Garde ton cœur plus que toute autre chose, car de lui viennent les sources de la vie. E lè n ap pale de kè, isi nou di, e pa ògàn byolojik la, n ap pale de ògàn espirityèl la, l'homme, l'état d'âme de l'homme, le sentiment de l'homme, le profond de l'homme. E anndan lòm nan, anndan nanm ou an, il y a le tréfond, il y a la subconscient, il y a le subconscient de l'homme, anndan ki pli pwofon toujou. E mesye sikològ yo, sikanalis yo, yo ale, yo la pou fè des études de l'esprit, de l'âme, et cetera. Au point de vue scientifique, naturel. Nou p ap rantre nan sa. Men mentnan, sa ki esansyèl pou nou se swa, ou ka la konsa, epi kè w pataje. Depi kè w pataje, Bondye pa vle l. Bondye pa vle yon kè pataje. Depi kè w pataje, li pa ka atenn degre de sentete Bondye bezwen an. E pa bliye, nan degre de sentete a, m raple m nan semèn nan m te di w sa, Bondye gen chif pa l, Bondye gen degre pa l, Bondye gen nivo pa l. Chif Bondye, chif ke Bondye ap tann nan men nou, chif pa Bondye a, c'est le chiffre de la perfection. Lè w ap etidye la numérologie théologique, le chiffre 7, c'est le chiffre de la perfection divine. Sa di ke la, chak chif yo, yo genyen esplikasyon, yo genyen konotasyon teyolojik yo. Men nòmalman, le chiffre 7, tout vrè òm k ap etidye Bib, k ap etidye la teyoloji, rekonèt le chiffre 7, c'est le chiffre de la perfection divine. Dye pa sèvi nan pèfeksyone avèk chif 6, ni 5, ni 4, ni 3. Chif 3 se chif temwanyaj konplè. Chif 2 se chif akonpayman. Chif 1 se senbòl de linite. Chif 4 se chif atrè a lemonn. E chif de globalite, etsetera. Nou pa prive sou sa. Men nou pale de chif, chif 6 la menm chif dòm li ye. Chif lòm li ye. W ap jwenn menm Golyat te genyen, yo di w te gen sis dwèt, sis zòtèy nan chak men, etsetera. Li te mezire 6 koude, etsetera, pou montre w ke nan nivo, li te pafè nan enpèfeksyon l. Ou konprann? Ou wè tèm nan? Ou wè tèm nan, li te pafè nan enpèfeksyon l. Li te konplè nan enpèfeksyon l. Èske w la avèk mwen? Donk, Lesenyè vle si n ap fè wout avèk li. Depi nou kòmanse leve, mwen, m kanpe, m ap kanpe mesaj la tou. Sètadi ke on lè k rive. Sa apèn m kòmanse on mesaj la. E nan entwodiksyon m ye wi. M se moun ki gen maladi lapawòl. Lò m pran pale, m pale anpil pou Bondye. N a padone mwen. Tout moun gen defo pa yo, sa e youn nan defo m gen. Ou wè si m bò kote w, oubyen w fè levanjil, oubyen w rayi m wi. M ka ba w degoutans, m konn twaze moun tou wi. Lè m wè w ap fè enteresan, w pa sou levanjil, m ka ba w yon sèl kout twaze wi. M mande w kisa w konprann ou ye devan levanjil wi. Nou ka di gad pastè k ap twaze moun. Wi m konn twaze moun. Kounye a e mande m ap mande Bondye pou l pa kite m tonbe nan joure. Pou fè levanjil. Levanjil twò bon. Moun pa jwe a levanjil. Amèn wi legliz. Ke Seyè m nan beni w wi. Donk, an kèlke sòt byeneme, e lam se yon bagay, se la pati dayè dan lòm, se la pati la pli sansib. Lè w ap fè etid antwopoloji tewolojik de lòm, se la pati la pli sansib dan lòm. Ou poko wè kote nanm ap pale. Ou wè nanm, ou wè lespri a ka fè bwi avè w, men nanm nan, li pa tolere bwi. Li pa tolere bwi. Fò w ta eksperimante lè w ap pale avèk lam de lòm pou w ta konprann sa m ap di a la. Lespri a ka fè rezistans, lespri a ka fè bwi, men nanm lòm nan li pa tolere bwi. E se youn nan rezon ou konn wè gen tout moun an jeneral, si moun nan, depi ou fè twòp bwi sou li, ou ba l twòp presyon, swa lespri a pran defans lan, li goumen, lè sa e lespri a k ap pran presyon, l fè nanm nan fè yon vyolans. Swa, si se lespri a repliye, depi ou wè lespri a repliye, nanm nan repliye tou, ou wè moun nan mawon, li pa vin kote k gen tapaj. Paske le eta dam nan sikoloji e nan psikanaliz oubyen dan letid antwopolojik de lòm, nanm lòm nan pa sipòte bwi. Se yon pati kalm li ye, se yon pati ki dousman, etsetera. E kote l ye a, li antre le, li plase antre le kò e lespri. Ou ka kominike a nanm nan pa le kò, ou ka kominike a nanm nan pa lespri. Tou depan de mwayen kominikasyon an. Sa se yon pil bagay li ye, nou pa p antre ladan l. Sa n bezwen montre w ke nanm nan, jan w wè lespri a sen an, nanm nan bokou pli bezwen de sentete. Li bezwen de sentete, la grâce de Dieu, la bénédiction de Dieu. Ce sont des choses spirituelles ke nanm nan bezwen pou li atenn on nivo. E atenn nivo a, nou pral etidye, nou pral wè, kontwole timoun nan pou nou silvouplè. E nou pral wè a lè degre nanm ou, lè nanm ou atenn on degre de sanktifikasyon, kòman li ye. Ou menm tou, pa egzanp, lè pastè yo te sipoze gen kapasite pou fè cure d'âme, fè evalyasyon avèk konesans biblik, espirityèl, etsetera, montre w nan ki nivo eta dam ou ye e kòman nanm ou afekte e ki salte, ki mak, ki degre e ki pwoblèm nanm ou genyen. Menm jan w wè lespri a konn gen pwoblèm, nanm nan gen pwoblèm, nanm nan konn gen pwoblèm, li bezwen trètman. etsetera. Kò a tou, li konn gen pwoblèm, li bezwen trètman. Mais on dirait d'aujourd'hui, ou jwenn, depi moun nan gon ti pwoblèm fasilman, l kouri kay doktè, si l gon ti pwoblèm psichik, gon ti pwoblèm moral, pou wè yon sikològ, wè si l ta ede li. Depi moun nan gon pwoblèm kò, li gon ti pwoblèm nan kò li, kèlkonk, swa yon dyare, swa yon vomisman, swa yon pwoblèm, yon desekilib fizik oubyen yon malèz fizik, fasilman l kouri ka medsen, pou medsen gentan wè l, etsetera. Tandike, kisa l ap pran? L ap pran swen kò a, tandike vrè pèsòn pou yo pran swen an, Satan, neglijans fè nou pa ni teni kont eta dam ou. Pa teni kont eta dam nou, sa rann ke nou konn la konsa ou parèt an sante pou moun, tandike pou Bondye ou malad pou al nan, ou malad grav. Pou Bondye ou malad grav, pou Sentespri ou malad grav, pou Jezikri ou malad grav, pandan ke pou moun ou parèt an sante. Pa egzanp, anpil de nou la, nou konnen lè moun nan an sante, an vrè sante, lè moun nan l ap kouri sou pye l, etsetera. Wi, fizikman se sa. Men e lè moun nan gen pwoblèm nanm, lè nanm ni pa nan eta de sentete? Ah, fò nou, fòk gon moun, fòk gon mwayen pou nou eksplike, pou nou prezante fidèl yo, ke pou di moun nan, nanm ni pa nan eta de sentete. Premyèman, sa n ap wè, nanm ou, yn fwa Jezi fin sove lespri ou, nanm ou gen konesans sali pa lespri de lòm. Ou fèt pou gon swaf. Ou fèt pou gen yon swaf. M ta renmen w byen sezi. E swaf ou genyen an, se pa yon swaf pou devni predikatè, e pa yon swaf pou devni pastè. Si yon nèg fèk konvèti, ou gade wè l gen swaf pou l devni pastè, ou mèt konn se yon move swaf. Se yon raketè l pral sèvi. Ou wè l gen swaf pou l devni anseyan oubyen pou l devni, pou l ka devni yon bon adoratè, pou l wè pastè k ap adore, pou l di m ta bezwen adore konsa. Se swaf sa l genyen, ou mèt konnen se yon atis, se yon egzibisyonis li pral devni. Lè w konvèti, nanm ou aksepte levanjil, nanm ou gen konesans avèk levanjil, premye swaf ou genyen, kòman pou m konnen Bondye davantaj? Kòman pou m fè Bondye plèzi? Kòman pou m mache avèk Lesenyè nan yon eta pou Bondye jwenn nanm mwen, pou l di, nanm mwen fè l plèzi, pou Bondye di m ba w mwayèn, m ba w nòt pandan mwa sa, m ba w nòt pandan ane sa. La soif de l'âme, la recherche de Dieu, se kòmsi mentnan nan tan n ap viv kounye a la, afè nanm nan swaf Bondye a, se bagay ra lè w tande sa nan bouch yon pastè, lè w tande sa nan bouch des hommes, des prédicateurs oubyen des membres de l'église, ou kalifye sa kòm chose étonnante, paske letan pa pèmèt sa, letan pa bay sa. Tout moun, letan se chèche nan tan sa la, tout moun sa va rich. Moun ki milyadè, miltimilyadè yo, gade, yo plis vòlè, yo plis avaris. Epi moun k anba, lè yo gade wè moun anlè ap peze konsa, yo di sa p ap rete konsa yo menm. Fò yo viv, sa w tande a, avaris anvayi lemonn, Pa gen pèsonn ki vle satisfè, pa gen pèsonn ki vle chèche afè nanm yo. Tout moun sa fè, e sa fè lè w jwenn on grenn moun, de twa grenn moun, ou gade wè, objektif li se pa lajan. Mwen menm lè m jwenn sa yo, l etone m. L etone m, paske mwen menm pou tèt pa mwen, m twouve se on gras Bondye fè m, paske m pa leve nan lajan, epi m gen mwayen pou m ta fè lajan, mwen m pa fè lajan. Ah, m wè Bondye fè m gras, m di gen lè m ap sove vre. Paske tan aktyèlman, depi w p ap fè lajan, yo rele w egare. Depi w p ap kouri dèyè kòb agoch adwat, yo rele w bègwè. Amèn wi legliz la. Tout byen ou byen a yon moun se chèche eksplwate l. Ou wè, pa egzanp, ann Ayiti, ou gen yon pil asosyasyon pastè, e pa bagay Bondye ap defann non, reyini pou yo defann manje, kòman pou yo jwenn manje, kòman pou yo jwenn kòb, kòman pou yo jwenn milyon, kòman pou yo jwenn, gade, pou yo jwenn blan, kòman pou yo separe diri, kòman pou yo jwenn òganizasyon, etsetera. Men e pa la glwa de Dye vre. M ta renmen w konprann, tandike lè nanm ou dans la sainteté, ou goute la sainteté de Dieu, se kote nanm ou byen an, se la ou ye. M ta renmen w konprann. E sa k fè, m ap di w yon bagay, nanm yon moun pa gen de nanm, pa gen de nanm, pa gen, yo pa vann sa nan makèt, yo pa vann sa nan mache, yo pa vann sa nan magazen. Lè w gen nanm ou, ou pa ipoteke l nenpòt kote, ou pa lage l nenpòt kote. Depi w remake nanm ou an ap gen twou ladan l, se wetire kò w. Aprè tout efò w fè, nanm ou, ou pa negosye sa a pèsòn. M ap di w yon bagay, mwen menm fidèl lakay mwen, mwen di yo depi yo nanm yo, yo reyalize nanm yo pa byen anba m, se wetire kò yo. Men m konnen trè byen wout mwen se syèl. Men si ou menm ou ta deklare ou pa byen, nanm ou pou ou se wetire kò w. Paske nan Women 14 vèsè 12, tèks sa di, ainsi chacun de nous rendra compte à Dieu pour lui-même. Cela veut dire que nanm yon moun, premye eta, premye bagay, premye faz pou wè nan sentete nanm ou an, se swaf ou. Nanm ou pa gen dwa lage aladriv. Lè m di swaf la, e pa vin legliz konsa non, yon bagay ou bezwen dekouvri anplis lakay Bondye. Yon bagay ou bezwen konnen anplis. Yon bagay ou bezwen aprann anplis. Bondye se yon sous entarisab a jamè. Seyè, men kòman m ye, men kòman kè m ye. Èske w aksepte m konsa? Èske pa gon chanjman? Èske w wè kè m nan degre, nan nivo ke ou vle a? Èske fason sa a m glorifye non w? Èske w aksepte m konsa? Èske w tolere m konsa? Èske w renmen panchan kè m nan? Kòman w wè kè m, Seyè? Men ekspresyon yon moun k ap chèche Bondye. David di nan Sòm 139, Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève. Tu sais quand je marche et quand je me couche. Tu peux n'être loin de ma pensée. Où irai-je loin de ton esprit? Et où fuirai-je de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche et je suis des morts, te voilà. Si je prends les ailes de l'aurore et que j'aille habiter à l'extrémité de la mer, ta main me conduira et ta droite me. Si je dis au moins les ténèbres me couvriront, la nuit devient lumière autour de moi. Même les ténèbres ne sont pas obscures pour toi, et cetera. Et au niveau David rive, David dit, Seigneur, sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Alléluia. Lè David ap di, sonde-moi, ô Dieu, connais mon cœur. Grand homme de Dieu li ye, wi. Men l di, sonde m. Tande byen, nan kè lòm nan, ou konn gen trayizon anndan kè w. Ou konn gen mètdam nan anndan kè w. Men w pa bay Bondye egzamine kè w, pi devan kè w trayi w. E m ap di w yon bagay, ou pa t ap panse sa? La vie de l'homme, sitou anndan santiman nou, w ap pran matirite de sékans an sékans, wi. Gen de sékans ou poko pase nan vi w, se di Seyè ba w gras, wi, si w t ap pase sékans sa a. Ou pase sékans kote yo mete w nan prizon deja, pou konn eta santiman w. Ou pase sékans kote y ap kalote w, y ap souflete w pou levanjil. Ou poko pase sékans sa a. Ou pase sékans kote, gade, ou an peril. Ou fas a lamò, ou poko pase l. Ou poko konn kòman nanm ou ap reyaji. E sa k fè, fò w mande Bondye gras. David di, sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur, éprouve-moi. Sa ke nou pa mande. Nou, lè w mande kretyen an, lè w di kretyen an, l dwe mande Bondye eprèv. Gen moun ki di ou pa bezwen mande, Bondye ap ba ou l. Non. David te mande eprèv. David di, se epwouve kè m. M pa konn si tèm nan e mwen k mal konprann li. Men David di, Seyè, epwouve kè m. Kòman l ap epwouve kè w la? Se mete Bondye ap kite w nan sikonstans difisil pou w wè eta kè w. Pou w wè nivo w. David di, éprouve-moi et connais mes pensées. Et regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Alléluia. Sètadi ke la, ou ka homme de Dieu, ou ka servante de Dieu, men lè w tonbe sou la voie du mal, ou pa rann ou kont. Se tanzantan pou gon swaf pou ap di, Seyè, èske m sou la voie dwat? Tanzantan pou ap tcheke w, le pwovèb la di, Salomon di, Seyè, telle voie paraît droite à un homme, mais son issue c'est la voie de la mort. Ou konn, ou gon vwa konn parèt devan w, tandis ke kote l mennen w, se la voie de la mort. E sa fè ke se pou sa la prédication, l'enseignement li fèt tanzantan, chak bagay, tanzantan ou aprann yon bagay de nouvo, tanzantan ou gon efò w ap fè. Tanzantan gon efò w ap fè. Mwen m nan, m grandi, se pa sèlman Labib m tande predikatè anpil, m tande anseyan anpil, tanzantan pou gon chanjman w ap fè. Depi w wè w rete w dogmatik oubyen w konsèvatè, mwen menm moun pa travèse m, se tewolojyen, m fè mastè, m se yon doktè an tewoloji, ou mèt konnen lanfè prè w. Ou mèt konn lanfè prè w. Paske pa gon kote ou rive sou tè a la ou fin konn Bondye. Ou konn w pa reponn wi. Ou konn w pa dakò tou wi. Men m ap di w li pou w tande l. Pa gon kote ou rive sou tè a la ou fin konn Bondye. Bon dayè m ap di w yon bagay. Ou fin konn Bondye, fè yon semèn ou pa lapriyè. Fè yon semèn ou pa li bib, ou pa lapriyè, ou pa legliz. M fè w nan semèn sa ou gentan kouche fanm. Si w pa kouche fanm ou vòlò. Defo k nan nou, se prezans Bondye k ap konbat yo wi. Defo k nan nou. Ou konn kantite defo k nan lavi nou? Gen se defo k nan lavi nou, se pa atòm yo la wi. Se yon viris ke sèlman mikwoskòp espirityèl ka gen kapasite pou dekouvri wi. Se pa atòm yo la. Se sèlman la prezans Sentespri k nan lavi nou ki pou gade nou nan la sentete. Ou fin, pa egzanp, ou fin fè sèvis la la, ou rive lakay ou, pandan ou nan wout ou gon kantik ankò, ou gon swaf. Ou rive lakay ou, ou kouche, ou gon mo, ou gon vèsè, ou gon pawòl levanjil, ou gade, lè w dòmi ankò, alelouya, ou gon bagay, ou leve nan nwit la, ou gon mèsi Seyè w ap di, tout sa an rapò avèk nanm ou. Ou pa ka sot la, epi pou rive lakay ou, epi kote ou pral dòmi, se gentan nan fout, se gentan nan pawòl, gwo mo k ap lanse. Non! Nanm ou nan eta de koma espirityèl. Nanm ou pa nan eta de sentete. Ou dwe ou gon minimòm de sentete pou konsève nan nanm ou. Alelouya. Se dotan pli, nanm ou dwe soufri Ou dwe soufri pou w chèche la présence de Dieu. Alelouya. Ke Bondye beni w, wi. Ou dwe soufri, ou pa dwe alèz nèt. Depi w alèz nèt, ou mèt konnen moun latè w ye. Men moun syèl la pa gen dwa alèz nèt. Tanzantan, Seyè, kisa m ta dwe konn lakay ou? Seyè, kisa m ta dwe konnen de nouvo? E sa k fè, tanzantan, se pou w ap tande. M ap tande yon predikatè k ap preche jous an Endonezi. M ap swiv li sou entènèt. Yon blan k ap preche, mesye. Nèg la preche byen kòmsi li gen, e pa kòmsi non, li gen egzakteman, nou, li pa konn Shalom, men kòmsi tout sa klèb Shalom nan ap fè lòt bò a, se li mesye ap preche. Yon blan. Ann gen. Nou gon defo, menm si malpwòpte ap fèt anndan legliz la, sa n gen? Ki pwoblèm nou gen? M site non Shalom, nou pa konn ki pwoblèm ki genyen? Nou pa konn sa l ye? Enben, pou n chèche konnen. Enben, n ap fè kè. Paske pi devan, pi devan, pil malpwòpte k ap fèt anndan legliz yo. Bon, m ap ba w yon egzanp. Bon, di m yon pastè, m ta renmen yon pastè, ou ta di m, ou m ta konnen yon pastè nan kominote a la ou gen de fanm. Ou di m wi ou gen de fanm vre, wè si m pa kanpe la m di l. M ap site non e m ap di l. Mwen an Ayiti, m ap di w yon bagay. An Ayiti, si w vle al sou YouTube pou w ka wè kote m fonksyone. E tèt mwen wi, ou wè kote m ap pale la, m ap veye pastè Amel pou m pa sanksyone l. E lè m ap sanksyone l, se an piblik m ap sanksyone l. E sa fè m veye pastè Amel. M di l fè respè l. Mande sou chè bò lakay mwen, mande pou sa avanyè, tou dènyèman la, on pastè, se an piblik wi. On pastè adoratè legliz la, pastè legliz la, youn nan pastè legliz la, se an piblik, m ba l on sanksyon an piblik sou televizyon e sou rezo mondyal. Nou renmen fè bagay an kachèt. Epi kou yo site, kou bagay la parèt, epi se moun ki predikatè k ap di, bon, mwen nan Bib la pa gen anyen k an kachèt. Ake nou tout pa konn Shalom se on klèb salte li ye. Enben si nou pa konnen, al lapriyè, al fè rechèch. E sa m ap di w la, Muscadin konnen, li konn sa m di l sa fas a fas. E pa nouvèl m voye ba li non. M reyini avè l, m di l sa fas a fas nan figi l. Ansanm avèk Jude Darou e tout ekip li yo. M pa fè voye monte pwotestan. Donk, nanm on moun, ou fè tanzantan pou swaf pou konnen Bondye. Swaf la, èske w gen swaf pou nanm ou? Depi w pa gen swaf, nanm ou pa ka nan sentete. Paske se swaf la k pral fè Bondye panche vè ou menm. Ki pral fè Bondye wè Bondye, ki pral fè Bondye wè w nan yon lòt nivo. O, entèl ap chèche m tout bon. Entèl bezwen yon bagay. Ou te gen dwa, gade, gen payen ki gen swaf pase anpil moun anndan levanjil, wi. Gen payen ki gen swaf pase anpil moun anndan levanjil. E m gen yon payen k rele m pandan l Tomazo. E li di m, Pastè, levanjil w ap preche a, m wè sou chèn 48 la, s on reyalite l ye wi. Li di mwen m se yon payen m ye, m pa konvèti. Men chak katrè aprè midi, e nou nenpòt 35, 30, 35 payen k reyini wi, k ap gade televizyon chèn 48, levanjil w ap preche a l reyèl. Li di menm si yo pa bezwen l, menm si gen lòt moun ki pa dakò l, men levanjil sa l reyèl. Jou m bezwen, mwen m poko konvèti, s on tafyatè m ye, s on chofè kamyon m ye, m nan fanm, men sa w ap di yo se levanjil reyèl. Li di moun k ap tande w yo se bizango, moun ki chèf chanpwèl. Rele m. Gen ougan k ap rele m, e 3 zè di maten, k ap di m ke y ap gade chèn 48, levanjil m ap preche sou chèn 48 la, se yon reyalite li ye. Li menm li di se ougan li gen 20 an nan ougan, epi l di ke, li di mesye Dèlma 33 pran pèp la, fin pran pèp la nan daso, kounye a li lè pou l repanti. Donk gen payen aktyèlman la k ap mache plizyè kote, wè ki kote yo ka lage nanm yo. Ou tande payen an di w pa ka lage nanm ni nenpòt kote. Sa a, se yon moun ki swaf levanjil. Dezyèmman, lè nanm ou dan la sentete, lè nanm ou dan la sentete, li gon bagay anndan nanm ou k ap bouyi. Se kòmsi lè nanm ou dan la sentete, e kòmsi ou gon ti chalè dife k ap bouyi anndan nanm ou. Anvan ou rete ou gon som. San w pa rann ou kont ou gon som k ap bouyi anndan nanm ou. Ou gon som 23, ou gon som 46, ou gon som 103 k ap bouyi, menm si w la pale ak moun nan, men e sa yo rele le bouillonnement de l'âme. Lè nanm ou dan la sentete, e ou gade ou ret konsa, anndan nanm ou ap di, et mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités et qui guérit toutes tes maladies. C'est lui qui rassasie de bien ta vieillesse et qui te fait rajeunir comme l'aigle. Donk, nanm ou gon pil bagay l ap di anndan l. Ou gen dwa la w ap manje, epi gon pil choz espirityèl k ap bouyi nan nanm ou. Sa montre w ou nan yon cheminman, ou nan yon eta de sentete. Ou pa gen dwa ap pran levanjil, ou gen 10 an, 15 an levanjil epi ou toujou senp. Anyen pa travèse w. Yo chante la, ou kou yon vye machin san batri. Menm si yo fè nwit y ap pouse w, ou pa ka pran. Non, nan eta de sentete. Bondye men sa l bezwen. Li bezwen lè l fin lage gras la nan eta dam ou. Epi gras la bouyi l fonn nan nanm ou. Epi, bon, lè Bondye ap fè yon koudèy ankò, l wè w bezwen. Paske lè w tande yon òm de Dye, se yon òm de gras, se pa rete l rete konsa. Se pa rete l konsa. Se yon akimilasyon l ye, wi. Se yon akimilasyon de gras. Jodi a l gen gras, ane sa l chèche gras, ane pwochèn li chèche gras, lòt ane k ap vini, l ap chèche gras, ane k ap vini ankò, 15 an, 20 an, l ap chèche gras. E sa fè depi w frekan, ou sou moun, w ap chita sou wozèt, ou p ap flate Bondye, ou p ap jwenn gras nan nanm ou, w ap toujou sèch, w ap toujou fad, w ap toujou san sèl, w ap toujou san gou, w ap pale moun p ap jwenn lavi lakay ou. Amèn legliz la. Amèn legliz Bondye. Alelouya. M ta renmen w konprann. Gade, m ta renmen w sezi. Se pou gon bouyònman anndan nanm ou. Nanm ou dwe ap bouyi, gon chalè du Sentespri k ap bouyi nan nanm ou. Ou pa gen dwa òdinè, òdinè. M ap di w yon bagay. Ann pran yon ti egzanp. Tou senp, egzanp biblik. Kòman w ta vle moun di ou ta gen laprezans Lepè anndan w, kòm jan Jezi pwomèt li? Ou gen prezans Lefis anndan w. Ou gen prezans Lesentespri anndan w. Epi, 10 an, 15 an, ou toujou konsa. Ou pa gen anyen anndan w, ou pa santi, ou ka di yon, mezanmi, gen moun ki pa menm ka di yon alelouya non. Ah. Gen plizyè sòt d'alelouya, men gen de bon alelouya. Gon moun li beni tou nòmalman, li di alelouya. Men gon moun ki gon alelouya pa lespri. Lè l di alelouya, l pa rann li kont. Gen alelouya pa, gen alelouya rakèt tou. Pa egzanp, nèg k ap fè rakèt yo, menm si w di alelouya, e pa vre non. E pou l kraponnen, pou l ka pran kòb la nan men w, vòlè yo ye. Ou menm pou w ka santi, ah, li gen prezans Bondye vre. Tandis que non, pòch ou pral kase. E pa la m ye. Paske mwen yo, mwen konprann. Mwen, kou pran konprann, fò l montre l gen Sentespri. O, si w vle, l ap pale, l ap di w, chak la kote, pou moun nan konnen se yon lang, yon radòt li di. Epi, epi ou menm menm ki kwè nan ti lang ou, ki renmen ti lang ou, epi ou gade ou vide ba li. Non. Èske w la avèk nou? Donk, bouyònman de lam nan, gade, se yon bagay ou gen anndan w, yon seri de kantik. Ou gen dwa ret konsa tèlman ou pasyone de Bondye, epi ou wè kantik ap monte. M gen yon sèvitè ki rele Jimson. E se yon pitit mwen te nan lafwa, men l te nan fòmasyon. M tèlman pa jwenn, m pa jwenn misye konsistan. M pa jwenn misye, misye te nan lekòl de fòmasyon ou des ouvriers, m mete l deyò. M mete l deyò. Men misye tèlman byen elve, l tèlman li serye, nan pwochèn pwomosyon, misye tounen ankò. Lè m ap chèche konsistan nan misye, m pa jwenn anyen, aprè yon peryòd de tan, m mete misye deyò ankò. Byeneme, pandan tout sa yo, kè misye bon. Epi misye rive yon kote, misye rive yon kote l ap reflechi pou mete l deyò. Misye chante, misye di, m reyalize. M reyalize jan Bondye vle m nan, fason Bondye vle m nan, se pa konsa m ye. M reyalize jan Bondye vle m nan, fason Bondye vle m nan, se pa konsa m ye. M ap rele anwo pou m di, m pa dakò m konsa, mete m nan sans ou. M ap rele anwo pou m di, mwen pa dakò m konsa, mete m nan sans ou. M reyalize jan Bondye vle m nan, fason Bondye vle m nan, se pa konsa m ye. M reyalize jan Bondye vle m nan, fason Bondye vle m nan, se pa konsa m ye. M ap rele anwo pou m di, mwen pa dakò m konsa, mete m nan sans ou. Alelouya. Byeneme, ou konn sa ki enpòtan nan bagay m ap di w la la? Lè misye gen bagay sa, m pa konnen nan kè l non. Men, m ap di w yon bagay, gon nivo w rive, gade, e gon nivo w rive, menm si w ta wè moun rejte w, kole sou Bondye pou Bondye pase avè w. M rejte misye. Nan vizyon pa m, nan degre pa m. Misye li menm, li tèlman gon swaf pou l konnen Bondye. Misye pa rayi m, l al plenyen nan tèt Bondye. E kounya la, misye tèlman konpoze kantik. Lè m jennen e kantik misye k konsole m. Ah, ou genlè pa tande sa m di a la. Lè m jennen e kantik misye k konsole m. E aktyèlman, misye tèlman, li tèlman kè l nan swaf Bondye a, misye pa t janm wè m fè mal. Li pa t janm wè m te fè l mal. Li wè se yon pwoblèm Bondye l genyen. Misye di kole sou Bondye. E aktyèlman, ane pwochèn, si Dye ve, m pral konsakre l kòm pastè. Tèlman l travay, tèlman l devlope l, li sou batay, li devni yon lidè potansyèl. Amèn. Li soumi, li respektye, li sensè. Tou dènyèman, m sot fiyanse l, li fè 8 an l ap dirije yon travay nan men l. Li poko janm manyen yon jèn fi. Sa di ke la, ou wè la sainteté de l'âme, se Bondye. Sa di ke la, fò w dakò pou nanm ou gen bagay ladan l. Amèn, ou legliz la. E kounye a, misye tèlman konpoze de kantik, se mwen ki di misye kanpe sou kantik yo, pa bay yo ankò. Pou misye, pou l ka fè pwòp CD pa l. Nèg la konpoze, l konpoze, l konpoze. Li konpoze nan swaf Bondye. Depi w swaf Bondye, depi nanm ou gen, gade, gen ap soufri pou les choses de Dieu, nanm ou ap bouyi, anndan w gen dife Sentespri k ap bouyi ladan l. M ap di w yon bagay, ou ka ret konsa w rele alelouya lakay ou. E sa k fè m ap di w yon bagay, gon nivo w rive, gon seri bagay pou n konnen. Sa pa gen rapò avèk la relijyon, avèk batis, avèk pannkotis, nazareyen, advantis. Se konsa m leve ti kantik sa, m chante dou, m chante pezib. Non, la, gade, lè nanm ou ap bouyi avèk prezans Sentespri, e sa fè n ap mande pou n lage pèp la, bay pèp la Bondye, men pa ba l doktrin, pa ba l sèk, pa ba l batis, pa ba l pannkotis, pa ba l nazareyen, men ba l Bib, ba l Sentespri. Amèn. Lè moun nan konnen Sentespri, gen de bagay k ap travèse nan lavi l, e wè l ap wè l ap di alelouya. Amèn, wi legliz la. Men kòmsi, m pa konn si nou la avèk mwen. Bon, m ap di w bagay, m ap di w bagay ki vrè. Ke w vle pran l, ke w pa pran l. Men m konnen nanm on moun, li pa an rapò avèk la relijyon ni sèkt. E sa fè m ap di ke, depi w wè w pa konn afè nanm, ou pa konn valè nanm, ou ka lage nenm ou nenpòt kote. Men si w konn afè nanm, se pou w triye yon pastè nan Boston pou w lage nanm ou anba l. E avan w lage nanm ou anba yon pastè, fò w konnen èske l pa marye de fwa, èske l pa masonlòj, èske l pa fanbre, èske l pa kouche fanm. Avan w lage nanm ou yon kote, fò w ankete anpil. Paske devlòpman nanm ou depan de moun ki sou tèt ou a. Amèn, wi legliz la. Sentete nanm ou depan de moun ki sou tèt ou a. E avèk dyab pase anpil nan teyoloji pou l fè demagoji. E l pran, li fè vre. Paske lè w gen yon pastè sou tèt ou, ou gen yon pastè sou tèt ou, pou w marye, e pastè a pou marye w. Sa di ke men pastè a. Pou madanm ou ansent, fò pastè a poze men sou li. Pou timoun nan fèt, fò pastè a konsakre l. Pou l batize, se pastè a. Pou l marye, pou l mouri. Andi ke w wè lè w gon moun sou tèt ou, moun sa pa dwèt wè tout. Menm lè l ap desann nan simityè a. E pastè a. Ou wè lè w pran yon moun met sou tèt ou konsa, ou wè kòman akonpayman lavi w ye. M ap di w bagay, gon pakèt moun ki pa janm reyisi nan vi yo, sa sòti nan pastè a wi. Paske yon grann pati nan nanm ou depan de pastè a. Lè pastè a fè sa, li di m deklare sou ou. E tandike m pote l deklare sa yè swa, men sa t ap kouche madanm moun. E tout vè a l ba ou wi. E tout kouch salte a l voye sou ou wi. E gade w ap gade w ou sot deyò a ou semèn nan ou anvi kouche madanm moun tou wi. Ou anvi al kouche a mari moun tou wi. Li pouse w reyon an. Kòmsi nou jwe avèk bagay serye. Legliz la, ke Bondye beni w. Legliz Bondye, ke Bondye beni w. Alò, nanm ou dwe fèt pou gen kantik k ap bouyi ladan. Alelouya. Si w pa gen sa, fò w gen yon lòt kantik. Ou pa ka nan eta dam, nan sentete Bondye ap tann nanm ou, epi tanzantan, se yon moun ou gen sou kè w, gade sa entèl te fè m, m p ap janm pale avè l. Tanzantan, se bagay yo ka pote w posede, ou chaje dyab anndan w. Nanm ou sal, ou bezwen pwòpte. Lè nanm ou nan eta de sentete, se contempler mon Dieu sur son trône, vivre avec Jésus dans le ciel, célébrer à ses pieds, c'est là le bonheur éternel. Ou fin a sa, ou tonbe nan lòt. Ou fin a kantik sa, ou tonbe nan lòt, quel sauveur merveilleux je possède. Ou fin a sa, ou tonbe nan lòt, tu payas mon salut. Nanm ou gon depo de kantik ladan. Sètadi ke menm si moun ap tape, menm si moun pa vle ou pa vle wè w, menm si ou gen difikilte, se kantik k ap monte. Amèn, nanm ou chaje, ou gon depo. Amèn, wi, legliz la. Anpil fwa depo nou vid. Depi depo nanm ou vid, ou pa dan la sentete. Se nòmal, kantik, vye kantik ou t aprann dan lemonn ki pa t konn sot nan eta dam ou, se nòmal pou yo monte. Se nòmal pou hèn, jalouzi, rankin, mètdam monte. Paske nanm ou pa dan la sentete. Ou pa gen la pensée de Dieu. Nanm ou pa gen la pensée de Dieu ladan. Tandis ke, konprann, lè w rete, se panse, tèks la di, affectionnez-vous aux choses d'en haut. Sa vle di affectionnez-vous aux choses d'en haut a. Panse a bagay anwo. Se sa ki bon, eta de sentete a, wi. Oh, connais-tu cette cité, la cité céleste? Dans ses murs, tout est plus d'ombre funeste. Pèlerins et voyageurs, ici-bas, dans les douleurs. Toujours ce trésor nous reste, la cité céleste. Alléluia. À Jésus, je m'abandonne. Ce qu'il me dit, je le crois. Et je prends ce qu'il me donne, la couronne avec la joie. Comptez sur lui d'heure en heure, tant que dure le combat. Que l'on vive ou que l'on meure, comptez sur lui, tout est là. Que l'on vive ou que l'on meure, comptez sur lui, tout est là. Ou fin a sa, ou tande. Il me conduit, douce pensée, repos pour mon âme lassée. En tout lieu, son regard me suit. Quand par la main, Christ me conduit. Il me conduit. Il me conduit. Il me conduit. Alléluia. Repos pour mon âme lassée. En tout lieu, son regard me suit. Et par sa main, il me conduit. Mentnan, se yon eta dam ou genyen ki gon depo de kantik ladan. E sa fè n ap di ke nan tan an, ou pa gen dwa pa gen kantik ou. Ou pa gen dwa pa gen chan desperans ou. Ou pa gen dwa pa gen rekèy de chan ou. Ou pa gen dwa pa gen bagay ou. Ou fèt pou w ap dòmi, gen de kantik. Si w pa gen, men dòmi ak kasèt la nan zòrèy ou. Dòmi avè l nan chanm ou. pou ap fè depo, paske gon nivo w rive, ou p ap bezwen rekèy de chan, men anndan w ap gen chan, nanm ou ap bwase, lè nanm ou ap bouyi, gon moman pou nanm ou ap bouyi. Gon moman pou santi ou bezwen prezans Bondye. Ayayay. Alelouya. Comme une biche, je soupire après des courants d'eau. Courants d'eau. Comme une biche, je soupire après des courants d'eau. Ainsi mon âme, ainsi mon âme soupire après toi. Soupire après toi, ô Dieu. Mon âme a soif du Dieu, Dieu vivant, Dieu vivant. Comme une biche soupire après des courants d'eau. E sa m dekouvri nan tan an, nou plis swaf lajan, manje, gen kòb ke nanm nou swaf Bondye. Eta nivo de sentete Bondye ap tann nou an. Bondye ap bezwen ou rive nan yon nivo de sentete pou l travèse kò a. Paske Bondye pa ka bay kò a sentete si nanm nan pa plen. Alelouya. Alelouya. Tandis que la religion, la théologie sans l'esprit fè nou konprann, depi w vin legliz la la, yo chante yon kantik avè w, yo ba w lasèn, yo ba w mesaj, sa w bezwen ankò? Tandis que la spiritualité, se yon rechèch san fen li ye. Ou chèche Bondye, ou rechèche l ankò. Ou chèche Bondye, ou chèche l ankò. Ou chèche Bondye, ou chèche l ankò. Paske Bondye se yon èt insondable, inépuisable, source intarissable à jamais. M ta renmen ke legliz la konprann sa n ap di a la. Kòman eta dam ou ye? Èske eta dam ou nan sentete? Èske lè w fouye nanm ou, èske w pa jwenn fanm nan nanm ou? Lè w al fè evalyasyon nanm ou, èske w pa gen yon nan yon fanm ki chita nan nanm ou? Ah, veye byen. Si w te kouche avèk yon fanm, ou poko konfese, li chita nan nanm ou. Si w te kouche avèk yon gason, ou poko janm konfese. E m tande gen pwotestan k ap di, e, depi m konfese a Bondye, m fini. Radòt! Mwen menm, Bib pa m nan di, konfese a Dye premyèman e dezyèmman konfese a lòm. Pwovèb 28 vèsè 13, il dit, celui qui cache ses transgressions ne prospère point, mais celui qui les avoue et les délaisse obtient miséricorde. Gen de peche fò tout moun konnen w te fè yon malpwòpte. E pou yo pale w mal menm. Pwovèb 28 vèsè 13. Et Psaume 32, verset 1er et 2, il dit, David dit, tant que je me suis tu, mes os se consumaient au-dedans de moi. Kounye a la, ann fè yon konparezon, pastè nou yo. Tout pastè, kòmanse sou mwen, ap preche sou David ki te fè adiltè, pa sa? Adiltè pa nou yo. Kounye a, tout pastè, depi dan lantikite, y ap preche kont David, ki te fè adiltè. David ki te peche, David ki te peche. Kòman w fè konn David te peche? Paske Bondye mete l ajou, e ou menm e pa w la. E pa nou yo. E pa nou yo. Pa nou yo kache, pa sa? Sa di ke nou te pi gran òm ke David. Salomon al nan ougan. Bib la mete ke Salomon chite l al nan ougan. Kounye a, lè yon pastè masonlòj, pou yo pa di w e ougan w ye. Pastè Amel k ap pale, pastè Amel ki gen bouch laj. Bouch mwen pi laj ke Bib la? Bouch mwen pa pi laj ke Bib la. Samson pa al pran madanm, pa al pran yon payèn. Kòman w fè konn sa? Kòman mwen fè konn sa? Li peye konsekans lan. Tout moun konn Samson t al pran yon fanm payèn ki trayi Bondye. Nou tout nou preche sou Samson. Men lè gon pastè, lè gon frè anndan legliz la ki plase avè yon payèn tou. E pou tout moun konnen, men yon pitit Samson. Gon pitit Samson nan zòn nan. Tout bagay kache, pa sa? Bon, mwen menm nan dènye tan, kòm predikatè Bondye, kòm m pa konn kilè m ap mouri, m pa konn kòman m ap mouri. Depi m konnen m mete l deyò. Depi m konnen m mete l deyò. Depi m konnen m mete l deyò. Amèn wi legliz la. Amèn wi legliz la. E gade la legliz la, m ta renmen w konprann. Se pou nanm ou gen ekspresyon ladann l ap bay. Pou nanm ou ap chache Bondye. David gen ekspresyon nan nanm ni. Gade tanzantan, menm si w kouche, w dòmi, w leve, w ap manje, ou gen ekspresyon nan nanm ou. Pou nanm ou gen sanktifikasyon ladann. E sa fè, Jezi di, depi w renmen manman w, papa w, frè w, sè w, nan eta dam ou, menm Jezi di ou pa digne de mwen. Jezi di nanm ou, e sa fè ke renmen mari w, madanm ou nan nivo lespri w, men pa mete yo nan nanm ou. E si w ta mete yo nan nanm ou, mete l lwen Jezikri, pou l pa konpare a Jezikri. Ou genlè pa tande sa m ap di a la. Pou l pa konpare a Jezikri. Nanm ou se Jezikri ki pou chita ladann. Pou Jezikri chita ladann pou l pwodui. Lè m di Jezikri, le Pè, le Fils, le Sentespri. Amèn. E menm zanj pa gen dwa antre anndan w. Depi w tande zanj antre anndan w, ou mèt konn se dyab. E sa fè Mako se dyab li ye. Mako di l gon cheriben anndan l, se yon baka li, yon ougan li ye. M bezwen kwaze avè l. Si l kontinye konsa, pou m fè dyab la monte l devan tout, devan tout, nan tout, devan laprès. Hein? Devan tout fidèl li yo. M fè dyab la kimen nan non Jezikri. Amèn. Bon, ou bezwen Sentespri anndan w. Egal a lè w gen pèsonalite sa yo anndan w, alelouya, ou gen yo anndan w, ekspresyon se alelouya. Ekspresyon se ke Bondye beni w. Ekspresyon se Bondye avè w, tande. Ekspresyon m ap priye pou ou. Ekspresyon ke Sentespri kontinye beni w. Ekspresyon an nou chante yon kantik. Ekspresyon ou te gen yon kantik, montre m ni non. Ekspresyon entèl m ap vin lakay ou. Alelouya, m sonje gon kantik ou t ap chante, ou va vin montre m. Se sa k ekspresyon. Ekspresyon, èske nanm ou prè? Pitit, èske nanm ou prè? Ekspresyon, se èske w gen espri anlèvman? Èske w santi w ap anlve? Èske sa ka anpeche w? Pitit, sè pa m nan, frè pa m nan, kisa k ka anpeche w anlve? E kisa w wè k ka anpeche w? Men se ekspresyon w. Se yon bagay w ap chèche. Paske nou gon anlèvman n ap veye. Nou gon anlèvman. Nanm ou dwe anlè konsa. Nanm ou dwe anlè konsa. Nanm ou dwe anlè konsa pou w ap gade anlè. Menm si w ap manje nan yon plat manje, men pou nanm ou anlè. Avè nou m ap pale wi. Pou nanm ou anlè, pou nanm ou. Konbyen moun la nanm ou, ou reyalize nanm ou anlè? Gade byen, èske w pa gen vòlò nan nanm ou? Èske w pa gen mètdam nan nanm ou? Gade byen, èske w pa dwe moun? Paske moun nan Ozetazini gen defo, kase ponyèt moun, pran kòb yo, epi sere pa yo a. Konprann? Gade byen, èske w pa konsa? Èske w pa gen bagay sa yo anndan w pou w veye lè moun gen kòb, pou w toujou ap plenyen razè, mache prete, ou pa janm remèt, sa rele vòlò. Kontwole byen, kontwole, kontwole nanm ou. Kontwole byen nan nanm ou, kontwole nan menm. Èske w pa wè pitit ou ap kouche ak gason anndan kay ou a? Èske w pa wè pitit ou ap kou mennen fanm anndan kay ou a l ap kouche anndan kay ou a, ou di se kay Bondye a? Kontwole, kontwole nanm ou pa vle met pitit a deyò. Nanm ou pa vle gen pwoblèm a pitit ou pa sa? Enben Jezi ap sòti nan kay la. M ap di w bagay, lè nanm ou gen levanjil, ou pa gen santiman pou pèsòn non. Depi nanm ou nan yon eta de sentete, gon degre nanm ou an eta de sentete, pitit vini pou l mouri, mouri. Mari vini pou l mouri, mari. Depi non Jezi glorifye. M pa tande legliz la. Depi non Jezi glorifye. Madanm vini pou l mouri, mouri. Ou vini ou pèdi kay depi non Jezi glorifye. Gon eta, gon degre, gon vag, gon dimansyon. Levanjil ou gen anndan kè w. Si moun pa konprann, y ap konprann ou pa moun. Se degre levanjil la. Ou gon vag de sansibilizasyon pou les choses divines ou pa konn moun. Paul te di, je ne connais personne selon la chair. Il suffit que l akonpli bagay Bondye. Ke legliz la, ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Finalman, gen sa yo rele la conviction de l'âme. Gon degre nanm ou ye. Li gon konviksyon. Nanm ki pa nan eta de sentete pa gen konviksyon. Gon eta de sentete nanm ou ye. Moun pa egare w non. Byennèt moun pa egare w. Machin moun pa egare w. Kay moun pa egare w. Amen. Se yon kesyon à tes pieds je veux m'asseoir. Amen. Se yon kesyon e à tes pieds je veux m'asseoir. Ou pa wè Mari avèk Mat? Mari pa okipe Mat ki nan aktivite. Li menm li à tes pieds. Ô toi qui donnes la vie, à tes pieds je veux. Comme ça, à l'heure douce du soir. Comme ça, à l'heure douce, mon être entier te réclame. Tout n'est que faiblesse en moi. Viens te pencher sur mon âme. Elle a tant besoin de toi. Alléluia. Viens te pencher sur mon âme. Elle a tant besoin de toi. Maître, à tes pieds, je m'incline. Je t'appartiens sans retour. Verse en moi ta paix divine. Répands en moi ton amour. Verse en moi ta paix divine. Alléluia. Répands sur moi ton amour. L'assurance de l'âme. Se pa yon bagay ki ret konsa, li fèt, non. Lè w gon asirans de nanm ou, se yon akimilasyon de kantik. Se yon akimilasyon d'ansèyman. Alelouya. E sa fè gon danje ke Bondye ede w a konprann ce soir. Avan m ba w negatif la, m ap ba w. Avan m ba w pozitif la, m ba w negatif la. Ou wè lè w ap tande twòp, se yon danje li ye. Lè w ap tande twòp epi w nanm ou pa transfòme. Gen moun ki pa ka chanje ankò. Li tande twòp. Bagay yo vin fè mas negatif anndan l. Li vin ensansib dirèkteman. Li vin abityèl. Li vin rityèl. Li vin fòmalis. Depi 20 an sa w ap di yo la l konn tande yo men l pa chanje. Li tande mesaj, li pa chanje. Li pa dispoze chanje. Kounye a, Lesenyè gon lòt pwovizyon pou moun sa yo. Li di, piske w te tande laverite, alelouya. Alelouya. Ou te tande laverite, ou pa t dakò pou w te obeyi a laverite. Enben, finalman, ou pa ka ret konsa, piske lespri de la vérité pa ka travèse w, enben, Bondye dispoze yon vag espri de mansonj pou travèse w kounye a, espri degareman. Kounye a, w gade w wè, e rete w konsa, tout bagay ki pa bon, e li w aksepte. Tout vye bagay egareman, se li w aksepte, espri egareman antre sou ou. Kounye a, w vin bègwè. Ou tande mesaj la la, olye pou moun nan chanje, li di w pastè a pale twò rèd. M ta tande l wi, men l pale twò rèd. Bondye pran nòt pou ou. M ta tande l wi, men misye fè fot teyolojik. An, e fot teyolojik Bondye te mete w korije? Li pran nòt pou ou. Se kè w ki pa vle mesaj la wi. Lè kè moun nan pa vle mesaj la, li N ap bay tout vèdik. Wi, pastè a preche byen wi, men bouch li sirèt. Ou wè sa? E vle l pa vle mesaj la wi. Se mesaj la, li pa vle di l pa vle mesaj la. L ap bay defo l tonbe nan bouch sirèt. Li di w, pastè a ta preche byen wi, m ta beni wi, men l boulvèse kò l twòp. Li chèche agiman, li chèche agiman, epi Bondye ap ba w nòt. Gon nivo w rive, kè w andisi, mesaj la pa travèse w. E kounye a, aprè 10, 15 an, 20 an, w ap kòmante konsa, epi w gade w vin tounen yon blòk glas. Ou tounen yon blòk asye, menm si tout moun ap di alelouya, ou menm je w kale konsa ye an, pa gen anyen k travèse w, teyoloji fè blòk anndan w, oubyen pil lachè w fè blòk anndan w, oubyen pil vye dyab fè blòk anndan w, anyen pa travèse w, finalman Bondye di bon, ou pa ka ret konsa, fò w gen onksyon kanmenm. Si w pa gen onksyon Sentespri, fò w gen onksyon dyab. Kounye a, finalman, w gade w wè, espri mansonj anvayi w, espri egareman anvayi w, ou gade w wè, ou tonbe nan Mako, ou tonbe nan Shalom, ou tonbe nan Mackenson, ou tonbe nan Joel Osteen, ou tonbe depi se radòtè, kounye a w gade w wè se kolas, se dola w ka tande, dola, se mesye sa a nèg k ap fè richès, se ladan yo swiv, lè w gade w wè w tonbe nan radòt, depi se kote ki gen radòt ou tonbe nan Apolinè, ou tonbe nan depi se radòt ki genyen, ou tonbe ladan yo, tout depi se radòtè ou fè zanmi avè yo, epi ou gade w wè ou tonbe plat, epi kounye a ou vin genyen, epi ou vin gen pwòp relasyon pa w, ou vin gen pwòp relasyon pa w. Bondye rejte w, paske kè w pa sou levanjil. Men lòske w tande le message de la parole de Dieu, ou di, wi Seyè, m santi w pale avè m. Wi Seyè, m mande w pou chanje lavi m. Le Seyè di w pran konsyans, m ap ede w, m ap ede w. Epi le Seyè ajoute yon gras pou ou. A tout defo a, wi, piske w rekonèt defo a, le Seyè retire defo a, l ajoute yon gras nan lavi w. Tanzantan l ajoute yon gras. Kisa gras la ye? Se yon sibstans espirityèl Bondye lage anndan w ke w pa ka detèmine. Se wè w wè, kounye a la, ou pa gen defo sa ankò. Se wè w wè ou pa ka panse mal ankò. Se wè w wè kote sa a ou pa ka al la ankò. Se wè w wè ou gen yon lòt vizyon selès. Ou gen yon gras ki desann anndan w. Se wè w wè ou pa ka rayi moun, ou pa ka panse mal pou moun. Se wè w wè ou pa ka manje pou kont ou. Amèn. Se wè w wè ou pa ka, lè w gen yon kòb ou panse a moun. Ou pa ka, ou pa egoyis ankò, se wè w wè ou dispoze tande moun, w ap chèche èd, se wè w wè w gon swaf, on gras espirityèl ki desann anndan w, pandan w t ap tande on mesaj, kè w te ouvè, la parole de Dieu te travèse w, lonksyon te touche w, alelouya, e gon nivo rive aprè 20, 30 an, e gade ou ka kanpe ou di avèk Amèn, amèn, amèn. Avèk lapot Pòl, ou ka kanpe pou di avèk lapot Pòl, Oh, qui nous séparera de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ? Sera-ce la tribulation, la persécution ou l'angoisse? E lapot Pòl di nan Romen, chapit 8, vèsè 38, Pòl di, en dépit de tout cela, j'ai l'assurance. J'ai l'assurance que ni la mort, ni la vie, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ. Gon nivo eta dam ou rive de sentete. Menm si l pa gen pwisans, paske gon eta dam ki gen sentete plis pwisans. Men gon eta dam de sentete. Eta dam de sentete a, gon nivo ou rive, ou atenn nivo 7 lakay Bondye, epi panse w se anlè li ye. Gade, latè se anba pye w yo ye. Menm si w tande gouvènman, lapolitik se anba pye w yo ye. Konbyen moun la ki ap travay pou latè anba pye w? M santi latè vle anba pye nou, mesye. Mwen, m ap travay pou latè anba pye n. Lè latè anba pye w, ti politik anba pye w, ti lajan anba pye w, sa moun ap di anba pye w, latè se anba pye w li ye. Konbyen moun la ki dakò sa? Latè se anba pye w li ye, epi panse w anlè. Ou afeksyone aux choses d'en haut. Amèn legliz la. Machin kraze, zafè sa. Machin an pàn, zafè sa. Oh, amèn, ou pa gen kòb pou al nan travay. Zafè, e sa fè m ap di nou, fò levanjil serye. Fò levanjil dènye tan. Mwen m ap di nou bagay, m di sa kote m pase deja. Fò levanjil dènye tan. Ou pa gen, Lamerik pa bezwen w, al jwenn mwen an Ayiti. Ah non, m pa di w ok, m ap rete peri, e la, m ap rete peri, ou pa gen kay, ou pa gen anyen, Lamerik pa bezwen w. Ou wè nan difikilte Lamerik pa bezwen w, vin jwenn mwen an Ayiti. Gras a Dye, m chaje tè an Ayiti. M p ap ka ba w papye senpleman. Men m chaje tè. M chaje tè kote m met, m gen kote m gen on kakawo de tè. Gen kote m gen demi, gen kote m gen 15 santyèm nan tout peyi a, etsetera. M gen pitit mwen ki gen dans le centre, ki gen 4 kawo de tè. Pitit mwen nan lafwa. Li di m, pastè, tè a e pou ou li ye. Sa di ke si w vini, m p ap ka ba w bout papye, men m ap ba w kote pou w fè yon kay. Ou genlè pa konprann sa m di la. M serye avè nou wi. Depi w sou levanjil, m ap ba w kote pou w fè yon kay. Ou ka bezwen nan Pòtoprens, m ka di w m pa gen nan Pòtoprens. Men m ap ba w kote pou w fè yon kay si w vle fè levanjil. Epi fè kay la, degaje w, abite, manje. Jou w pa ka fè levanjil, ban m tè a. E pou levanjil m ba ou l, e pa pou lòt bagay. Pou levanjil m ba ou l. M pa ba ou l paske w se moun, paske w gen bèl figi, m ba ou l pou levanjil. Bon, ban m talon. E konsa li ye. Menm lakay mwen, lakay mwen m gen, men pitit sa temwen. Lakay mwen m gen 17 jèn gason ak jèn fi lakay mwen. M pa gen òfelina. Kay la vin twò piti. Se gen de lè yo dòmi nenpòt kote yo jwenn. Li pa t fèt pou sa. Men levanjil mete m nan kontèks. Ou pa ka ap dòmi epi kòm pastè epi fidèl ap pa gen kote pou yo dòmi. Ranmase yo. M ba yo manje. Yo pa rete avè m. Yo pa rete avè m, men pitit sa la kòm temwen, yo pa bwote dlo pou mwen, yo pa lave pou mwen, yo pa fè anyen pou mwen. E mwen k ba yo manje jou e nwit, m peye lekòl mwen, m peye inivèsite pou yo, etsetera. M ba yo kòb, ba yo kòb machin, etsetera. Epi jou pa pou fè levanjil. Jou pa fè levanjil, m di w fank mwen kay la. E m p ap di w ban m kay la, m fout mwen kay la. Ban m kay la blanch. Amèn legliz la. Alò e konsa m fonksyone. Amèn legliz la. Alò m ta renmen pou konviksyon lan, pou nenpòt sikonstans ou ka rive, pou w ka di j'ai l'assurance. Konbyen moun la ka fèmen zye yo pou di j'ai l'assurance à la manière de l'apôtre Paul, pou di j'ai l'assurance, pa gen anyen ka tranble w, pa gen anyen ka egare w dans l'Amérique, pa gen anyen ka egare w. Pa gen anyen k pou gade, m ap di nou bagay. Pwochènman, Lamerik pral kouri dèyè nou, tande. M ap di nou sa, m ap di nou sa, n a sonje pastè Amel. Pwochènman, Lamerik gen pou l kouri dèyè nou. Kòmanse prepare w, tande. Lamerik gen pou l kouri dèyè w. Dyab an Amerik gen pou l, dyab nan gouvènman gen pou l kouri dèyè w. Ke Seyè a beni w. Men gen sa yo rele, lè w fin resevwa kantite gras nan nanm ou, epi w peye pri dan lapriyè, dan le jeûne, pou w di Seyè ban m pwisans. Kounye a w vin gen yon pwisans, ou gen nanm ou ki nan sentete, epi w gen pwisans ki akonpaye sentete a. Ou leve men w, la gloire de Dieu kouvri w. Ou deklare demon pa ka reziste devan w. Le monde invisible gen pwoblèm avè w. Ou, alelouya, ou priye a moun sa. Dyab chase. Dyab depale. Amen. Ou poze men lakay ou. Dyab pè w nan nwit kòm lajounen. Lonksyon Bondye sou ou. E konbyen moun la ki dakò pou lonksyon Bondye sou ou? Leve men w. Amen. Pou gras Bondye travèse w. Amen. Seyè, m leve men m aswè a, Seyè, pou pèp sa. Ke gras ou, alelouya, ke moun k ap swiv nou sou, amen, sou Tele Louange, resevwa gras yo. Ke moun k ap swiv sou Tele Louange resevwa onksyon yo. Ke moun k ap swiv sou Tele Louange resevwa pòsyon benediksyon pa yo, alelouya. M deklare, Seyè, se pou gen gras k ap travèse asanble a la. Se pou chak moun ki la, Seyè, pou gon lòt bagay ki travèse nanm yo. Se pou pastè a, Seyè, ki te bay, se pou gon lòt gras ki travèse l. Men poze l lanmen. Alelouya, se pou gon gras ki se pou gon lòt gras ki travèse pastè a. Amèn, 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 amèn. Se pou gon onksyon ki travèse l. Se pou gen lòt gras ki travèse pastè yo. Se pou gen gras ki travèse asanble a. Se pou lonksyon Bondye beni nou. Se pou lagras de Dye kouvri nou. Ayayay. Amèn. Se pou lagras de Dye travèse lespri ou, pou l travèse nanm ou, se pou l bouyi nan nanm ou, se pou aswè a. Amèn, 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 amèn. Se pou, amèn, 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 amèn. Se pou aswè a kote w ye a, kote w ye a, kote w ye a, kote w ye a, kote w ye a. Se pou anndan machin nan, se pou gras la, se pou l travèse w, se pou timoun yo, se pou kote w poze men w, se pou onksyon an, se pou reyalize viv li. La grâce de Dieu, l'onction n'a pas de frontières. La grâce s'impose et l'onction n'a pas de frontières. Au nom de Jésus.